avèk chanèl la, m ap mande w abòne avèk chanèl la silteplè, oubyen swiv nou tout kote sou Instagram, Facebook, pou rete konekte avèk nou konsènan tout videyo n ap gen pou n sòti. Jodi a, nou pral montre w kòman w kapab ajoute yon vwa off. Souvan nan dokimantè n ap gade yo, nou toujou ap tande yon vwa ki ap esplike sa ki pase, ki ap esplike fè. Men, sa ka rive nan yon videyo n ap fè, oubyen si n ap fè yon ti dokimantè trè senp, yon videyo, nou vle mete yon vwa pou esplike sa. Men vwa sa, nou pa oblije al nan estidyo, nou pa oblije al nan gen telefòn, nou pa oblije al anrejistre son an apa pou nou fè l. Nou kapab ajoute sa dirèkteman nan Filmora. Donk, ann al gade kòman sa fèt. Pou nou ajoute yon vwa off nan Filmora, se senp. N ap vini la adwat, n ap wè gen plizyè bouton. N ap wè yon ti bouton ki se de makè, epi n ap vin la nou wè yon bouton ki se, li kapab di yon mikwo. Sa nan nou pral ladan. N ap vin la nou wè yon mikwo, ok? Mikwo sa a, se li ki pral ban nou posiblite pou nou ajoute yon vwa off. Pa egzanp, n ap klike sou li. Lè nou klike sou li, li ban nou yon entèfas. La, li di nou aparèy. Kisa nou pretann pa la? Se mikwo nou an, anrejistre odyo. Èske m vle anrejistre l avèk mikwo laptop mwen an oubyen m vle itilize yon lòt mikwo? Lè m klike sou li, li ban m yon lòt posiblite. La, l di m USB audio codec. USB audio codec lan, kisa l ye? Se kat son mikwo ke m genyen ki branche sou laptop mwen an. Pa egzanp, pou m fè tutoriel sa, m pa itilize mikwo laptop lan, sinon son an t ap vrèman degelas, ou pa t ap tande anyen nan sa m ap di yo. Donk, mwen itilize yon mikwo ekstèn ke m branche avèk yon kat son, avèk yon miksè, ki pèmèt mwen gen yon son ki vrèman de kalite. Donk, la mwen m ap chwazi USB audio codec. Ok, la, lè m fè anrejistreman, ok, la l mande m pou m gen aksè. Ok, sa se yon videyo ke yo tounen nan yon avyon, pandan avyon an li menm li deplase l pral nan yon lòt peyi. Donk, se konsa n kapab ajoute yon vwa off nan Filmora. Donk, swete ke nou konprann. Lè m fini la, m fè poz, e m fè ok. Ok, kounya la, ann al tande odyo ke nou anrejistre. M ap fèmen sa pou m pa tande l, pou m tande jis odyo an. Ann nou tande. Avyon, pandan avyon an li menm li deplase l pral nan yon lòt peyi. Ok, nou wè son an pa twò fò, donk nou kapab vini la, nou ale nan modifye, nou kapab vini nan volim. Donk, se konsa n kapab, ok, la m wè li parèt pi byen. Ok, sa se yon videyo ke yo tounen nan yon avyon, pandan avyon an li menm li deplase l pral nan yon lòt, ok. La m te fèmen pis videyo an, m ap ouvè l. Ok. Pandan avyon an li menm li deplase l pral nan yon lòt peyi. Donk, se konsa n kapab ajoute yon vwa off nan Filmora. Donk, swete ke nou konprann. Donk, se vrèman senp pou ajoute yon vwa off. Sa ka rive w ap fè yon dokimantè, w ap fè yon ti videyo, ou jis bezwen esplike yon bagay, ou jis ajoute yon vwa off pou sa. Donk, pou sa, w ap vini la nan mikwo sa la, kote w wè mikwo afiche, epi la w ap chwazi ki tip mikwo. Si w gen yon mikwo ki branche sou machin ou an, l ap afiche la menm jan avè m. Si w pa genyen tou, l p ap afiche. Donk, si w gen yon mikwo, yon kat son, l ap afiche la. Donk, w ap afiche, w ap chwazi yonn ladan yo. Epi, apre sa, ou peze sou bouton mikwo sa la, ou kòmanse anrejistre. Apre sa, lè w fini, w ap fè poz, epi that's it, son lan li anrejistre. Pandan ou fè poz lan, w ap di sa w gen pou di an, si se yon tèks, w ap di, ou di tèks lan. Epi, se bon. So, n ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo, epi pa bliye abòne avèk chanèl lan.